Zanmi, gen zanmi se zanmi pwofesyonèl li ye, gen zanmi se zanmi relasyonèl li ye, e gen zanmi, gen zanmi, menm jan granmoun andeyò te kapab di, gen zanmi ki lanmou tout bon, paske gen moun lè l byen avè w li byen ak tout chen lakay ou. Wè vrè bon zanmi w lan, tout kote l rive y ap pale mal de ou, l toujou prè pou l defann ou, paske l konn kiyès ou ye. Se pa moun ki tande yo ap pale de ou ki vin chèche wè kiyès ou ye. Nan Matye chapitre 16, n ap pran nan vèsè 14 rive nan vèsè 16 oubyen vèsè 17, Jezi t ap pale ak disip li yo. Li te di yo, Kiyès yo di nou mwen ye? Te gon kakofoni nan mitan tout nèg yo. Tout nèg yo t ap di, yo di w se Jan Batis, yo di w se Eli, yo di w se Jeremi osinon youn nan pwofèt yo. Jezi te di, E nou menm, kiyès mwen ye pou nou? Te vin gen yon silans absoli nan mitan tout nèg yo paske yo pa t ka reponn kesyon sa a. Men, te pral gen Pyè ki ta pral reponn kesyon sa a. Pa bliye tout disip yo t al Jezi, Jezi t ap fè mirak, Jezi te tout kote. Men, lè w antre dan la reyalite, nèg yo pa t vrèman konn kiyès Jezi te ye tout bon. Gen moun, ou wè k avè w, ye ka di w se rat mòde soufle yo ye, yo di yo zanmi w yo pa zanmi w. Vrèman zanmi w lan, tout kote w ye, tout kote l ye, l ap toujou rete konekte avè w e l ap toujou gen menm karakteristik avè w. Aprann sa. Se te Izarak te.